Sa k ap fèt tout moun, jodi a m vin reponn avèk yon kesyon anpil moun ap poze, kòman yo kapab genyen sètifikasyon Audiomack lan. Nou wè gen anpil atis an Ayiti ki kòmanse genyen sètifikasyon Audiomack lan. Men kòman sa fèt? Audiomack li mande yon seri de bagay pou kapab sètifye sou platfòm yo an. Premye bagay w ap bezwen fè, w ap vini sou pwofil ou, w ap mete yon foto de pwofil, w ap mete yon banyè ki swa pwofil ou oubyen ki e dekri sa w fè antanke atis. Dezyèm bagay w ap gen vini pou fè, w ap bezwen vini la w ap mete non datis ou an pou l klè, epi w ap bezwen mete username ou, epi w ap bezwen mete etikèt, etikèt lan si se an anglè l ap di label, si se an fransè l di étiquette. Epi n ap vini n ap mete vil kote n ap viv lan, pa egzanp mwen mete Kebèk Kanada, ou menm ou kapab mete vil kote w ap viv lan, Ayiti li pran an kont peyi ke yo kapab sètifye pa Audiomack. Epi dezyèm bagay, si w gen yon sit entènèt, w ap mete sit entènèt lan. Si w pa genyen tou, se pa grav. Epi w ap vini, w ap bezwen mete yon biyografi ki dekri kisa w fè, eksetera. Epi, ki trè enpòtan, w ap bezwen konekte kont Twitter ou, kont Instagram ou, kont Facebook ou, kont YouTube, kont TikTok ou. Sa ki enpòtan ladan l, li enpòtan pou kont TikTok sa yo, yo gen menm non ki sou Audiomack la. Gen atis ki gen non ki diferan sou Facebook, ki gen non ki diferan sou Instagram, sou TikTok. Sa, si l konsa, li gen anpil chans pou l pa mache. Epi, twazyèm bagay ki enpòtan pou nou te kapab mete an liy de kont, pa pibliye kontni ki pa pou nou sou kont nou an. Sinon, Audiomack p ap fè sa pou nou. Sa se pati 1 an, n ap vini pou pati 2 an.